Ay, bon, mezanmi, se sa m t ap bay. Jan m wè bagay yo la, bagay yo genlè konplike la nan Brezil. Lè e pa kowonaviris, kounye a se tou bouyon. Yeah! Bò 3 zè pral nan 4 è edmi yo konsa. M p ap fin di 4 è edmi non, 3 zè edmi. Sa w wè k ap pase la, n ap gade imaj sa la, sa se yon vil ki rele Florianópolis, Santa Catarina nan Brezil. Bagay yo pa twò dous menm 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 pou Brezil la menm. Yè m pa ka di w si yon deboulonnaj tèren, m pa konnen si se yon toubouyon, si se yon tonad, m pa konnen ki jan yo rele l la. Paske m wè gen anpil Ayisyen ki pa vle pran prekosyon nan Brezil mezanmi. Bon, yè m te avèk yon patnè m, patnè m nan wè eta de bagay sa yo k ap pase a, misye kriye tankou yon ti bebe. Paske misye di l pa janm wè mòd aksyon sa yo, m di misye fò l li labib pou l wè yon seri de bagay ki ka pase sèjousi, ki ka fè w wè, w ap wè avèk de je w. Paske nan Brezil bagay yo pa twò fasil, Brezil ap pase yon gwo moman difisil la. Men mwen menm, lè bagay sa pase a, m te nan lari, m gentan mare yon poto. Si m pa kenbe poto a, van sa al avè m, paske mwen m pa konn wè van konsa. Misye te avè m, misye kriye tankou yon ti bebe, m di misye non, ou pa kab kriye paske ou oblije gason ye fò w pran fòs brother. Paske menm lè kowonaviris gen lòt bagay tou k ka vin dèyè aprè men fò w reziste a tout sa k ap vini paske e pa ti sa k pral fè yon nèg ka kriye paske ou sipoze kòm se gason ye se pou w kenbe fòs ou brother paske bagay sa yo pa twò fasil e sa k fè yon bann ayisyen bezwen rete nan bilding nan Brezil. Kòm e opinyon moun, ou ka rete nan bilding ou men monchè rete nan bilding bagay sa gen anpil tèt chaje ladann pase yè nan Santa Catalina gen anpil moun k al lopital paske yè jan van sa vini an la bagay sa depi se plak ki te bò lari bagay moun te kole bò lari pou te fè yon sòt de kanpay bagay pou vann bagay machann van al avèk tout moun al lopital tou mezanmi bagay yo pa twò fasil nan Brezil la bagay yo pa twò fasil se manman pitit mare vant epi se ti sa m t ap bay mezanmi se pou n fè anpil prekosyon nou menm ki ayisyen mèsi anpil.